Vwala, bonjou, bonswa tout moun, depandaman ki kote e a ki lè ou pral gade videyo sa. Medam e mesye, yon lòt fwa ankò, ebyen a kote nou tounen pou nou kapab enfòme w de yon nouvo paspò ke Ayisyen yo pral genyen. E tout moun konnen yon moun k ap vwayaje, li bezwen yon paspò. Men paspò nou menm Ayisyen nou genyen, se yon paspò ki vrèman senp anpil. Men kounye a otorite yo bezwen fè bagay yo yon lòt fason. Majorite peyi nan mond lan, kounye a yo itilize paspò elektwonik. Ebyen kounye a Ayisyen yo pral genyen yon paspò elektwonik. Ebyen mwen pote yon videyo pou ou, m ap envite w pou gade, pou ka wè kòman sa a pral fonksyone. Nou tout ki abitye pati, nou wè ke nan tout fwontyè yo, egzijans lan mande ke lè yon pasaje ap pati, fò ke yo ka pran mezi byometrik yo. Mezi byometrik sa vle di tout sa ke kò w fè e ki pwòp inikman a ou menm. Pa egzanp, mezi byometrik lan se anndan dwèt nou gen sa yo rele anprent yo. Chak moun gen yon sèl anprent, pa janm gen anprent ki sanble lòt. Donk, apre sa, genyen vizaj ou ki ba ou foto. Anpi, nou gen dwa di se wotè w. Sa se son des mesures. Men, òganizasyon entènasyonal ki rele OACI an, li baze ke paspò elektwonik ke nou pral genyen an, ke byento ke pral genyen an, e ke tout moun sipoze reponn a nòm e egzijans yo. N ap wè des ekipman nan tout ayopò yo kounye a, w ap wè yon ekipman, yon kamera. Genyen sa rele w yon lektè danprent. Gen yon lektè paspò epi òdinatè. N ap pran tout paspò sou latè ke nou te di òganizasyon ki rele OACI an, li voye l avèk, depi nou wè yon ti paspò, li gen logo sa ladan l. Ti kare a, sa vle di ke se yon paspò ki rele paspò elektwonik ki gen yon pis ladan l. Anndan pis sa, gen anprent moun nan. E anprent moun nan, li dwe, lè yo pase l nan aparèy la, li dwe koresponn. Si l pa koresponn, moun nan se yon enpostè e sa pral depann de lwa peyi a, anpil bagay ka rive. Nou pral fè yon demonstrasyon sou sa. Men, fò m di nou yon ti bagay. Daprè lalwa entènasyonal, done kòman se non, dat de nesans yon moun e san konte rès yo menm sèks yon moun, yo klasifye yo kòm de done konfidansyèl. Done konfidansyèl, sa vle di ke ou pa gen dwa pataje l sou pèn de sanksyon. Donk, se nan optik sa, nou vle fè yon fòmasyon avèk laprès ki answit pral montre moun yo atravè lemonn. E si nou gen tan, nou ka montre w kisa k ap fèt nan lòt peyi an matyè de sa. An nou pran peyi pa nou. Kounye a, kòm mwen di, a, m gen enpresyon gen yon pye k pase. Ok. Nou pral eseye. Lè m imajine ke la se nou se yon operatè k ap monte sou òdinatè. Ok. Pa egzanp, imaj sa nou wè la, n ap mande ke pou n pa pibliye l. Poukisa? Paske se yon software konfidansyèl. Sa nou pral montre nou an, se nou pral montre nou ke lòske kèlkeswa pwen dantre e de sòti, men kijan l pral reyaji. E gen de detay ke nou pa pral montre w, men se pou montre w kijan sa dwe fèt. E moun ki an dirèk yo? N ap eseye mitije l, pa de pwoblèm. Paske se fòmasyon. Sa se software Leta ayisyen peye, jan direktè Chantouly te di. Lè w pati kounye a, operatè, ajan imigrasyon, si se yon moun y ap ki kriminèl ke y ap chèche, rapidman, l ap genyen done a sou men l. Ou p ap gentan sove. Sa se yon premye bagay. Paske sekirite kòmanse nan prevansyon, apre sa li pran rès yo. Men kounye a nou pral pran, e sesi se pa sèlman pou Ayisyen. Lè w ap pati gen de, ou gen dwa rantre ou gen dwa soti. Nou ap fè yon seyans de similasyon. Nou p ap antre nan tout detay yo, men n ap fè yon seyans de similasyon. Pa egzanp, nou di ke mesye sa a ap pati. Nou pa konnen kiyès li ye, ok. La, wè paspò sa, sa se rele, e pa yon vrè paspò li ye. Se yon paspò, yo rele yo sa specimen. Se yon fason ke n ap simile yon sitiyasyon. Kounye a, lè nou mete paspò a, kisa ki pase? Otomatikman, sistèm nan, sa ki gen pis anndan l nan, paske ou wè yo pa pran foto l, foto a anndan pis anndan livrè a. E pis sa, kèlkeswa peyi ou rive l avè l, paske gen kounye a peyi, yo pa sèvi avèk moun ankò, se de machin, yo rele yo otomatik gate, sa rele yo e-gate. Sa vle di ou depoze men w, ou pa wè moun, foto fèt, anprent fèt, si w bon, ou pase, si w pa bon, ou rete. Donk, kounye a la, sistèm ke la, kounye a l ap pran les mesures biométriques. Pa egzanp, yo pral verifye anprent lan. Ou klike la, kòm mwen di gen de detay nou p ap wè. Machin anprent lan. Direktè, mete non. Bon, ou pa janm konnen. Se ou menm wi la. Donk. Machin nan pran anprent lan. Ou wè l vè, sa vle di ke 4 dwèt sa bon. Nou pral gade. Ok, li verifye l. Men, nou pa rantre nan twòp detay, paske depi l make ok, li bon. Apre sa, nou pral pran yon lòt egzanp kote l pa make ok, n ap wè sa. Men nan tout, kisa ki fèt nan sistèm nan? Sistèm nan verifye sa k rele entegrite dokiman an. Èske dokiman an pa falsifye? Apre sa, li pral verifye l. Apre sa, li pral verifye paske ou konnen nou gen yon bagay ke nou rele manifès. Lè w antre nan yon avyon, lè w pral fè bòd, yo pran lis tout moun ki nan avyon an. Ebyen, ann Ayiti nou gen yon sistèm, depi inèdtan anvan moun nan antre, nou gentan konn moun ki antre a, li antre nan yon lis yo rele APIS. APIS la, sa vle di ke ou deja wè èske moun sa se moun nan. Ok? Èske moun nan pa annafè avèk Interpol? Men annafè avèk Interpol la gen 2 bagay. Si ou deklare paspò w la pèdi, kit ou swa ayisyen ou etranje, depi ou di w paspò w pèdi, nou oblije voye l nan yon bank de done entènasyonal de paspò pèdi. Paspò sa pa ka pèdi epi w ap mache avè l. Sa vle di ke ou se yon moun ke paspò sa fò yo pran l paske w deklare l pèdi. Men konsa tou, si Interpol ap chèche yon moun, menm kote a sistèm nan di l. Paske sistèm nan, li konekte avèk yon, pa bliye talè a, direktè Cianciulli te di nou, Si an 2017 ou te gen anpil pwoblèm, lè yo ouvè CRLDI yo, menm jan ou wè, nan tout CRLDI, kote w depoze a, menm kote a done a vini, enben se konsa tou nan paspò a, kèlkeswa pwen ou antre a, menm kote a, gon sistèm santral de kominikasyon ki pèmèt pataje done yo, pou ke ka gen plis sekirite nan done yo. Donk, sistèm nan, li verifye anprent ou, e la, Li baw posiblite wè vizaj la. Nou fèl konsa la pou mezi de sekirite. Ok? Mezi de sekirite paske gon lwa entènasyonal ki di nou pa gen dwa divilge idantite moun. Wè foto moun nan parèt, yo pral konparel avèk foto sa pou yo wè si se moun nan. Donk, nou truke l la de manyè aske pou tout, ou konprann? Men kisa sa rele? Sa rele rekonesans fasyal. Rekonesans fasyal la, anpil moun k ap li fim yo, yo wè w parèt devan an, epi gon sèvè ki divize vizaj ou an 4, li di moun sa se entèl, moun sa pa entèl. Enben se software sa ke leta ayisyen, ke gouvènman ayisyen, ke prezidan an te rantre nan sa rele nan nòmalizasyon entènasyonal. Nou se te dènye peyi nan zòn nan ke lè yon moun ap antre, nou pa t fè kontwòl biyometrik pou li. Kontwòl biyometrik la vle di ke yo pa t pran anprent li, yo pa t pran foto l, de manyè ke pou yo konpare l a baz de done ke nou genyen an, e de manyè, kounye a nou pral pran sa, m te pran yon spesimenn, nou pral pran yon ka la kote se yon vrè. Direktè Tchantchouli, èske w vle antre nan demonstrasyon? Dakò. Kounye a n ap anile sa. M ap pral sèvi avèk paspò pa m. Vrè paspò pa l. Vrè paspò pa mwen, se sa. Donk, ou rive nan ayewopò a avèk vrè paspò a. Epi. Se egzakteman se sa ke enspektè a gen devan l. Devan l. Ok. E l ap pral pran paspò mwen epi. L ap mete l nan machin sa. La, yo rele l on lektè ki li paspò. Kounye a, menm kote yo foure l la, ok, l ap analize l. Pow! Kisa nou wè k parèt la? Men zip pou nou pa pran anprent lan. Paspò sa ke nou gen nan men nou an, tout Ayisyen gen nan men nou an la, yo gen yon anprent anvan paspò elektwonik la, wi. Li gen yon anprent nan baz de done a. Men kounye a, m pral gade èske anprent lan se pou mesye sa. Nou pral gade èske se pou li. Se pou nou pral gade sa. Kounye a, nou p ap antre nan tout detay yo nèt pou des raisons de sécurité, men pati esansyèl la, nou di mesye, nou pral gade si se pou ou. Nou fè sa, mete men dwat, mete goch, eskize. Li depoze l, li verifye l. Ou wè la, ou wè kat yo vè. Kat yo vè la, sa vle di ke machin nan byen pran anprent lan. Kounye a, nou fè sa, li pral verifye l. Li di, o, men sa li ye. Kounye a, èske sa di a se vre? Ki moun ki vle, kòm kobay nan mitan nou la, vin gade èske anprent yo menm jan avèk anprent direktè? Non, ann ale. Ok. Alò, an nou di ke si ou gen paspò, ou gen paspò, ou pral vwayaje avè l. Donk kounye a, Wi, n ap reset li. N ap reset li, sa vle di ke foto nan paspò a se pou ou, men anprent lan pa pou ou. Kounye a, nou pral gad si se vre. Kounye a, nou di. Men goch. Non, talè. Ok, m ap lanse l. Ok, m di, mete l. Mete kat dwèt ou. Wi. Ok. Ok. Donk kounye a, nou wè sa, kat yo vè. Vè sa, sa n te di an. Sa vle di ke machin nan byen pran anprent lan. Kounye a, nou pral gade. He! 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 Se plis pati sa ke nou te vle montre nou. Foto, tout moun konn ka analize foto, je nan je, tout moun wè entèl se entèl, entèl pa entèl. Men sa, cela veut dire que nan ansyen paspò kounye a la ou gen anprent ou ladan l. Se youn nan bagay l'OACI wè ki kisa nou di misye sa, misye se yon enpostè. Paske paspò k nan pòch li a, li pa egal a anprent li. Se nan sitiyasyon pou pèsonn, pèsonn pa ta swete yo ye. E, kisa k fè sa? Sa fè sa, se yon gwo sèvè ke nou enstale, ki pa la, yon lòt kote byen sekirize, ki gentan analize l rapidman, ki di moun sa k ap itilize paspò sa, li pa moun nan. E, kounye a menm menm, si nou gen paspò sa, poukisa nou oblije ale nan lòt paspò? M p ap antre nan plis detay sa, paske kesyon sekirite, nou pa vle, nou pral montre nou, nou pral fè nou wè yon bagay la. Nou di ke si paspò a bon, poukisa kounye a nou prale nan yon lòt paspò? Se paske nou gen kòb pou n gaspiye? Wi. Kounye a, pa bliye nou di ke paspò a li jere pa yon gwo konpayi entènasyonal ki rele, ki depann de l'ONU, ki rele OACI. Sa m pral pase la. Nou gen, m pa konnen ke si nou ap gen, byento nou pral wè yon nouvo fòma paspò ayisyen ki deja la, ki deja nan peyi a. Men paspò sa li menm li gon pis. Paspò direktè a te itilize a, yo te oblije ale nan baz de done a pou yo verifye l. Men nan nouvo paspò k ap rele paspò elektwonik lan, w ap mache avèk anprent lan dèyè pòch ou, nan pòch ou, paske pis la genyen l anndan. Òganizasyon sa, malerezman li an anglè, men n ap pase l pou yo ka konprann kisa ke lè n ap nan paspò elektwonik lan. Nan paspò elektwonik lan pral gon bagay ki rele siyati elektwonik. Chak fwa nou fè paspò a, nou ap konekte a yon pwogram ki rele PKD. Kisa PKD a ye? Sa vle di ke nan kalkil matematik yo, yo di yon bagay ki rele kle, kle piblik, kle prive. Leta ayisyen ap gen yon kle piblik epi etranje ap gen yon kle prive. M pral montre nou an senp, ban m yon fèy papye, ban m 2 fèy papye la, avèk yon plim, kisa k rele kle prive a ak kle piblik lan pou nou konprann. Ban m yon fèy blanch ki fè ke se sa ki oto, ki, yon fèy blanch. Nou pral wè de fason vilgè, men trè matematik, yon fèy blanch silvouplè. Ok. M ap pran fèy sa, m koupe l an 2. N ap di sa yo se chak yon paspò. Nan kalkil matematik, plim, plim, yon plim. Ok. Nan kalkil matematik, sa yo rele siyati elektwonik lan, li vin fè yon ekip kalkil ki ba w sa. Pou paspò sa, li vin ba w sa pou paspò sa. Si m pran papye sa, m fè sa wap. Mwen chire l konsa, mwen di w sa se kle pou Leta ayisyen. Ale avèk sa. M pran menm sa tou, m chire l 4 bò, kwè m si w vle, yo p ap janm menm. Pou sa p ap janm menm jan ak sa. Se sa yo rele an matyè algoritmik, yon kriptaj, yon sekirite, de manyè ke lè Leta ayisyen ba w paspò a, l ap voye l nan òganizasyon sa, e men kisa l ap bay. Li se an angle li ye, n ap eseye di an peu de mots. Sa li fè, e pouki se konsa li fè. Son pa la. Ok. Wi. Wi. Donk, an detay, sa vle di ke chak fwa nou pral pwodui paspò ayisyen yo, e se sa k fèt nan tout peyi yo, yo pral konekte avèk sistèm entènasyonal la, l ap voye done sa k rele kle a bay konpayi an, e chak fwa peyi yo, yo bezwen konn si paspò sa bon, se pa Ayiti y ap vin mande l, yo pral mande l OACI. D'où la nécessité ke nan kanpay ke sa n ap fè a, se pou nou montre nou, nou tout gen dwa ale al nan OACI, wè sa k rele kle, yon sètifikasyon de kle, dè done ki dè done konfidansyèl, men ke nou montre nou kounye a se nan la teknoloji ke nou ye. Teknoloji a di ke paspò w se kòm yon bagay prive w ke w pa ka pataje ak pyès moun. Donk se nan vwa sa nou ye. E pou sela, se anpil teknoloji yo mete e se pa nou menm ki premye, e pa nou k ap dènye. Donk an gwo, men sa m te vle eksplike nou an peu de mots, men ki gen anpil teknoloji ladan. Mèsi. Vwala, ebyen pou moun ki rete atè e final videyo a, m kwè ke nou wè kòman e sa pral fonksyone. E majorite peyi nan mond lan, yo se sistèm sa yo itilize. E se nouvo teknoloji k ap pale kounye a. M kwè ke tout moun konnen Ayisyen gen yon paspò, men paspò pa nou an, li vrèman yon paspò ki senp konsa, ki pa genyen anpil detay ladan l. Men m kwè ke avèk paspò sa a, l ap ede anpil moun e l ap plis fasil pou lè moun nan li menm l ap vwayaje. Pou moun ki genyen kesyon ke ou ta renmen poze, ou mèt ekri, kite yon kòmantè anba videyo a si sa posib, e mwen menm m ap reponn chak grenn moun.